ranplase patnè a pou l ka vin fè yon ti dòmi. Lè machin nan vin dèyè m baz, mande m valiz mwen, m pale bay valiz la. M voye valiz la sou tèt. Nèg yo pati dèyè m men nan machin nan. Nèg yo teke m, teke m nan machin nan, m al tonbe lòt bò. M rale sou vant pou yo pa pase sou mwen. Hello guys, mezanmi bagay yo difisil. E bagay yo pa bon ditou nan men ayisyen ki o Meksik yo nan moman an la. E gen yon konpatriyòt, sa n t ap tande talè a la guys, e misye pase yon moman difisil anba men kèk meksiken nan peyi Meksik. Kote yo te soti pou yo te kidnape misye, men gras avèk Bondye epi fòs pa li e ki fè misye kapab soti an vi, paske misye pase tou pwòch pou l te kab jwenn lanmò li. Men, ou menm k ap tande videyo sa, pou m pa fè l tèlman long, pran videyo sa, pataje l, voye l bay yon moun Meksik, e fè l konnen, e pou l toujou siveye kote l ap mete pye l, sitou moun k ap mache leswa yo. Mezanmi, Meksik vrèman, li pyeje, sitou lè nou se Ayisyen, nou pa gen moun ki pou defann nou. Se nou menm k ap defann tèt nou. M pral envite nou tande tout temwanyaj jèn gason sa a, kote li pase yon move moman anba Meksiken sa yo, anba kout baton, paske yo te bezwen kidnape li. E pataje videyo a pou lòt moun kapab jwenn li. Ou menm, kèlkeswa kote w ye nan mond lan, voye l ba yon fanmi w oubyen yon zanmi w ki o Meksik pou l kapab fè pridan. Pou m moute machin nan, m te gen rad sou mwen, yo kat mwen. Nèg yo vle mare m de bwa dèyè do. Epi, de bwa dèyè do nèg yo vle mare m nan baz. E nèg yo di m bese tèt mwen. Nan stil konsa bese tèt mwen. E kidnape, nèg yo pral kidnape m. Lè m wè nèg yo pral avè m yo baz, m rive kote m di a, la a, pa gen lavi ankò e ke pa gen lavi ankò, m pa konn kote yo pral avè m. E m pa prale. Si. Nèg yo pa brannen m, paske nèg yo e baton yo gen nan men yo, e nèg yo e pa fòs yo gen konsa, paske si m pa goumen a nèg yo, nèg yo lè konsa nou pa t ap, ou pa t ap tande m ditou. Ou pa t ap tande m paske yo t ap pran telefòn nan, e m pa konn kote yo ta pral avè m, yo gentan ap pran wout avè m, m pa konn kote m t ap ye. E ke lè m wè m di la pa gen lavi mwen, e ke la e goumen m goumen. Paske m gentan di. M gentan pa espere vi ankò. E ke lanmò m gen nan je m. E ke m di lanmò a m pa pral pran jis kote yo pral avè m nan, kote yo pral tiye m nan. La m ap rete pou yo tiye m. La n ap goumen pou yo tiye m. Men lè yo vini, yo gade m atè a, yo konnen m mouri. M ret la. Epi nèg yo ale. Kounye a te gen yon lòt ti blan la, m tande ti blan di, al chache yon lòt ti, al chache yon lòt Ayisyen, al chache yon lòt Ayisyen. Men lè de Ayisyen yo vini, m pa konn si Ayisyen, kounye a m pa vle reponn. Men m gen fòs mwen sou mwen wi. M ap jete san, men m gen fòs mwen sou mwen. Kounye a, lè nèg yo di, baz, baz, m pa reponn. Kounye a, lòt la di, non, misye genlè mouri, misye genlè mouri. M di, yo, mesye, m la wi, tann mwen la. Kounye a, m soti nan ti rak bwa, m al kot nèg yo. Depi m rive kot nèg yo, baz, m lage kò m atè a. M lage kò m atè a paske ponyèt mwen di a m pa ka sipòte. M gen tout pye m baz, tout koupe ti gason. E m gen do m ankò. A bwè yo nan. Donk lè m di m pran kou a baz. M nan lopital la wi. Kote bay tèt mwen, men sove m. M pa pran kou. Kote w wè sou sousi m nan avèk bò tèt mwen, avèk kou transmetè a baz. Epi lòt kou pou ta pran m nan tèt la oubyen nan bò kou m yo, m bloke yo. E ponyèt mwen pran kou ti gason. Ponyèt mwen pran kou a, bon, ponyèt mwen anfle baz. M gen do m la, bon, si m ta moutre w yon boul. M gon dwèt mwen, gon boul moute ladan l. M gen de dwèt ankò baz. Gon boul ki moute ladan l. Men mwen m pa t panse lavi non baz. E lanmò m te wè. Lanmò, lanmò ti gason, lanmò. Men Bondye fè mwen baz. M ap viv. Si m pa t konn voye papye a sou do kay la, nèg yo tounen al dèyè valiz la ankò baz. Sekirite ki te anndan, te gen dlo ayisyen la, sekirite a di, nèg yo di mwen sekirite a pran valiz la l bay. Men baz, gras a Dye baz, monchè m pa mouri. E m pa mouri, fò m di w byen, kò m fè m mal paske m pran kou men. M pa santi m gen anyen menm, mwen sa m di w la. M pa santi m gen anyen menm. Men lè m di w m pran kou a baz. Mwen men lanmò m te wè m pa t wè kou. Pa jwèt non bòy. E machin yo san plak kolòn. 5 è di maten cho. Yo, Sa k pase frè, li la ou pase, men Bondye fè. E m pa mouri guys. Kite yon like sou videyo sa, si w renmen l. Pa bliye pataje l pou w kapab sove yon vi nan Meksik, pase konpatriyòt nou yo vrèman an danje. Ou menm ki Reynosa, fè pridan. Si w pa bezwen leson pa pran lari. Pa bliye m se nèg Meksik la.